Yo pa di m papa tounen pral voye bagay la. Sa k pase la? Oh, yo di m senatè Lambert pral voye bagay la wi. Sa w di la? Oh. Se yon gwo bagay w ap pale la wi. Fen dane monchè. Non, bon, kanmenm, papa tounen, fò papa tounen. Senatè Lambert yo di w fen dane wi. Rele sou kò l monchè. Joseph Lambert pral voye bagay la. Li pral voye koze la. Ah, bagay. Ah, afè n regle. Bagay, bagay. Woy! Senatè papa tounen. Se senatè Joseph Lambert. Senatè Joseph Lambert. Senatè oubyen prezidan? Le président du Sénat. Joseph Lambert. Ah, senatè Joseph Lambert. Senatè Joseph Lambert. Li pral voye Li pral voye bagay la. Li pral voye bagay la. Anraje. Mwen, m gen kèk jou m pa konn. Bon, m kòmanse di prezidan Lambert mèsi bokou. Wi. Monchè, m di w ti kòb la pa two peye li. Ah, kòb la lwe la. Ki jan? Sòti la, nou bezwen manje. Kòman sa ye? Kòmsi ki sa? Oh, kòmsi m pa gen manje lakay mwen. Sa m ap chache nan mòn nan jodi a la? Jodi, demen maten. Ah, jodi ak demen, yon sèl bagay. Yon sèl bagay, kòb. Demen maten la tout. Sa m ap chache nan mòn nan jodi 30 desanm nan la. Kòb, kòb, Lajan, monchè. Kòb. Oh, e tout pèp la ki devan radyo la. Mezanmi. E ti kouzen, ti kouzin, ti patnè, ti agoch, ti adwat, bagay lòbèy, ti sesi, ti sela. Mezanmi. E yo! Bagay manje ansanm. Sa w fè avè yo? Mwen anonse manje ansanm. Oh. Moun k ap tcheke. Ti matant, ti tonton, ti kouzen, ti tantin, tout bagay. Oh, an de misye, oh. Ey, moun, lè an de misye. Di moun nan manje ansanm. Oh. Pou kontribisyon. Manje ansanm ki bò? Ki sa w konnen ki vle? E, tande non. Oh, wi. E, tou voye ti bagay pa non. Chak moun k ap rele w, se moun k ap. Men nèg la boul 14 yo gentan ap tcheke m la. Leslie, pa okipe w, pa okipe w. Bagay ki la, mon frè, tande. Jodi a la, mwen m se yon nèg m pa ka sot nan lari. Senatè Lambert konprann sa. Wi. Wi. Non, enpòtan. Ah wi, senatè Lambert konprann sa, monchè. Antouka, nou pral gade pou nou wè, ann ale, dosye Ayiti politik. Le Premier ministre, le docteur Ariel Henry, déterminé, prêt à se rendre aux Gonaïves pour la commémoration de la fête de l'indépendance le 1er janvier 2022. Sa k pral pase? E Maten deba nou toujou pale. La m ap mande n pou n gade sa k pral pase Gonayiv premye janvye 2022. Paske y a beaucoup de couleurs ki deja anonse sur l'Artibonite. Men maten m p ap ba w manti. M pa konn kijan nèg ap fè politik isi. W ap pran nèg tankou Garcin Delva, senatè Garcin Delva. Premye minis yo, Doktè Ariel Henry pral Latibonit. Se le sénateur du département de l'Artibonite. Wi. Ou dakò? Wi. Li ta dwe ap ka, t ap ka jwe on wòl la nan kesyon premye janvye 2022 a. Madam, mesye, fim sa a se yon gwo fim li ye. Fò n gade wi sa k pa pase nan wikenn nan. Wè mwen menm, m te nan Gonayiv, m te gentan planifye Gonayiv, bon, bagay la rèd la. Kijan m pral fè pase Senmak? M poko konn sa m pral fè. Antouka, an nou gade deja koulè sitiyasyon nan Gonayiv avèk Boudjou, ki se nèg beton an. Ann kòmanse gade koulè a. Boudjou, kòman nou ye? Nou la n ap goumen Louko Dezi, mwen salye tout panèl la an jeneral. Mwen avè nou. Se maten deba. Trè byen. Fè m yon deskripsyon de sa ki nan vil la jodi a Gonayiv. Sa, kòman Gonayiv ye jodi a la. Sa k ap pale, kisa w tande, sa w wè k ap fèt. Bon, Louko, fò m byen di ou, sa k ap pase nan vil la, anojou li pa bèl. Kote ke vil la gen anpil fatra ladan l. A wi, Gonayiv sal anpil. Se ke moun, moun, anpil, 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 anpil. E vil la gen anpil fatra ladan l, kote gen anpil grangou nan vil la. Ou konprann, nan depatman an jeneral. Gen anpil mizè, gen anpil mizè nan vil la. Se ke menm ti diri moun yo pa gen dlo pou yo bagay yo. Oke? Men, sa m pral di a, m konnen gen moun ke li ap fè byen, gen moun li p ap fè byen. Ann ale, ann ale, ann ale. Mwen p ap janm pa lonmen non prezidan Jovenel Moïse nan bouch mwen, paske se yon prezidan ki te vini pou l te bay moun dlo avèk solèy la k konn brile moun, se pa ide ki te nan tèt lòt politisyen yo, ou konprann? E jodi a m ap di tou, se paske prezidan Jovenel te kite on mach a swiv ki fè lè on moun di konsa ke li pa t ka al Vètyè, li pa t ka al Gonayiv, ke li menm li t ap evite benyen de san. Men pou nèg yo, yo panse se defi sa te konn ye. Ou pa konprann? Se ke mwen menm m toujou fè afè m pasifik. Kote ke prezidan Jovenel ke ki t ap, se lapè ke li te vle, li pa t vle e gè nan peyi a. Ou pa konprann? Mwen menm, mwen pa pral kanpe pou m di konsa ke mwen pa pral vle pou Ariel Henry vin nan Gonayiv. M pa pral di sa. Se ke m pa ka fè l, m pa ka di l. Men nou menm popilasyon an, si n met tèt nou ansanm, nou ka fè Ariel Henry kanpe depi ti tanyen. Ou pa konprann? Avèk detèminasyon. E m p ap dakò tou Pou yon moun di Ariel Henry pa ka mete pye l nan Latibonit e pou l negosye avèk Ariel Henry anba epi pou y ap voye jenn gason yo devan pou y al mouri. Se yon gwo, se yon gwo deklarasyon w fè maten an la wi. Non, non, m toujou fè yo konsa. E m pa fè pèsonalite tou, paske Latibonit sèlman, eskize m dèske m ap fè sa, eskize m dèske m ap di l, pou gen yon moun panse ke tou se sèl Youri Latortue ki gen fòs Latibonit ki ka manje kòb sou do Latibonit. Eben. Mwen menm m pa pral, m pa pral, m pa pral pran Youri kòm chwal batay mwen pou m ap al di tout bagay, tout bagay se Youri. E gen nèg nan depatman an ki pi rena ke Youri, gen nèg nan peyi a ki fè bagay pi sal ke Youri Latortue. Mwen menm m pa Youri Latortue. Ok. Ou pa konprann? Ok. Kòman, kòman Gonayiv leve maten la? Gonayiv leve maten an trè byen. Men yè Gonayiv pa t byen. Lò, òtre jou ki te pase Gonayiv pa t byen, kote ke yo t ap fè stang nan, epi anpil katouch tire otè dòm, gen moun ki pran bal pou stang nan pa t fèt. Trè byen. Yè, mwen menm menm ki kanpe sou plas la, m wè kote y ap mete tout depakat nan konntenè pou yo mete, pou yo ale, pou yo di pou stang pa fèt. Men m wè gon rès stang ki te rete. Trè byen. Rès stang ki te rete a, maten an ankò, paske vil la se vil pa m fò m siyone l, m ale, mwen wè bòs yo kontinye ap travay. Mwen pale espesyalman avèk enjenyè a. Ou pa konprann? Mwen pale avèk enjenyè a, mwen mande l èske stang kontinye ap fèt. Kote m ap pale avè w la, travay ap fèt. Donk kote n ap pale a la, donk stand nan kontinye ap konstwi, pa vre? Kontinye ap fèt. La, trè byen. Mwen menm, m pral di tout moun sa klè. M pa bezwen konnen ki moun ki t ap tande m. Trè byen. Mwen menm, m pa pral kanpe pou m a pral di konsa Ariel Henry p ap ka mete pye l nan Latibonit. Paske Ariel Henry se anba drapo l li ye, li ka vin nenpòt kote. Trè byen. Men pa kont, sa n ap ret tann nan men Ariel Henry, n ap ret tann tankou nan diskou l ap fè nan premye janvye kòm se fèt de lendepandans, fèt depatman an, men fòk nou vin tande a kisa l ap vini. Trè byen. Trè byen. Fòk nou konnen kote ke Bon, antouka, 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 nou poko la. Sa ki bon, sa ki enpòtan, m te bezwen konnen e kòman koulè vil la ye maten an la, e èske stand nan rekòmanse e ap konstwi, èske sitiyasyon kalme, èske Ariel Henry ap kapab vini? Paske avan, avan w al nan kesyon diskou, fò n gade èske l ka vini dabò, èske efektivman sa ka, sa ki anonse sou rezo sosyo yo, ou menm ki la, ki Gonayiv, ki sou teren an, ou wè se sa k ap fèt. Bon, mwen menm, m p ap ba w manti, stang nan, y ap travay ladan l kote m ap pale avè w la. Ok, trè byen. Y ap travay nan stang nan la. Trè byen. Men pandan ke y ap travay nan stang nan, men pa gen anyen ki di, paske jodi a nou se 30, demen 31, sèke nou gen 3 jou devan nou. Trè byen, trè byen, ok. Sèke fò Ariel Henry panse ke yon sachè dlo ka gate premye janvye a nan men l. Trè byen, pafè. Antouka, n ap swiv. Boudjou, voye telefòn Winter Etienne pou mwen, tanpri. Donk pou m fè yon pale a misye maten an la, paske m wè misye gon pozisyon tou. Misye klè sou kesyon an. E misye di ke Ariel Henry p ap kapab mete pye l donk Gonayiv, m bezwen, m ap eseye gade donk kesyon sou tout ang li, ok. M pa, m panse ke m pa gen nimewo Winter Etienne, men ou konnen Winter Etienne, li se yon moun, m pa ka kont opinyon l, m pa ka kont chwa li. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Antouka, Gonayiv k ap tande la, Winter Etienne, voye yon mesaj mwen pa SMS, donk voye nimewo a mwen pa SMS, m ta renmen ke nou fè yon pase maten an. Louko, m gon bagay ke m gon pou m tèmine, m gon bagay ke m t ap di. Mwen menm sa m t ap di, mwen menm, m pa konn pale avèk Ariel Henry, ou pa konprann? M pa konn pale a pèsòn moun ki nan antouraj Ariel Henry. Men sèl sa m kab di, m kab di nèg yo nan Site de Lendepandans lan. M pa konnen espesyalman Wenther Etienne, mwen menm se nèg Raboto tou menm jan Wenther Etienne. Men sa gen dwa rive nou pa gen menm pozisyon, men m pa ka kont li, m pa ka vle pou l mouri. Men sèlman m t ap di nèg yo li t ap bèl kòm on nouvèl ane. Si yo te ka gon trèv ke yo te ka fè pou popilasyon an, pou ti malere, ti malerèz yo, ke l t ap mye, avèk ankò nou t ap ret tann pou nou wè kisa Ariel Henry ap vin di avè nou, tankou anvè de sekirite, anvè de moun yo k pa ka manje a, anvè de fatra a, paske fò nou vin tande sa l ap di, paske nou pa ka gentan kouri di nou pral rache l san nou pa konn sa l ap pral di, fò nou ret tann tout sa yo, ou konprann sa m di w, paske mwen menm tout nèg konnen ke yo konn pozisyon m deja. E mwen menm se goumen m abitye goumen, se pou peyi a, se pa pou tèt mwen. Se ke si Ariel Henry konnen l ap vin nan depatman an, li konnen ke nan fòldè ki nan men n nan, li p ap vin a yon bon bagay pou peyi a, pou devan nasyon an kòm site de lendepandans, li gen dwa mal pase pou li. Trè byen. Si l pa chita moun, si l pa chita avèk moun pou l chita, paske jèn gason yo grangou, yo nan grangou. Trè byen, trè byen. Yo bezwen travay. Trè byen. Se pa kòb pou l ap bay nèg ki vakabon ki t ap brile peyi. Ki t ap di barikad se avni jenn gason yo, se pa nèg sa yo pou l ap swiv. Eben, Mèsi anpil, Boudjou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok, donk la, Winter Etienne, m ta renmen ke nou fè yon pale maten an. E w a voye telefòn nan mwen, donk pa SMS oubyen rele sou telefòn pèmatant la tout la ki se 36 50 16 68. Ok, 36 50. E Winter Etienne, rele pèmatant la tout, 36 50 e 16 68, ok. Rele sou nimewo telefòn sa a. E m ta renmen pale tou avèk mesye Sen Mak yo. E mesye Sen Mak yo, nèg yo kanpe min pou n gade kòman sitiyasyon ye. Men du côté de l'équipe de Ariel Henry, e nèg yo klè sou kesyon pèmatant la tout. E Ariel Henry tèt dwat Gonayiv. Jan l pase, l pase. E Frantz Elbé, alò nan kesyon Frantz Elbé a, fòk mwen di n ke e gon kote, gon sekans e dentèvyou yon jounalis fè avèk Frantz Elbé, Esaïe César. E kote ke li di ke Matisan pa Gonayiv. Enben, se ti pati sa yo koupe. Men fò n ta tande tout entèvyou a, n ap konprann ke sans ke yo bay bagay la nan kad sekans lan, donk se pa sans sa l ye. Ok? Donk Frantz Elbé pa di ke Gonayiv pa Matisan, li t ap fè yon entèvyou avèk jounalis lan, se yon fraz, se tout yon, se tout yon, se tout yon, kòman te ka di sa, se tout yon, yon ekspoze, se tout yon ekspoze li t ap fè. De sitiyasyon de sitiyasyon jisteman. Epi kounye a, w ap wè gen de moun sou rezo sosyo ki koupe ti pati a, ki vin parèt lèd paske, kòm mwen di w, kòm yon direktè jeneral de lapolis, kòmsi pou direktè jeneral de lapolis la ta di sa sèlman. Ok? Donk fò n al retande l, fò n al retande donk sa l te di yo, epi pou n kapab konprann nan ki kontèks yo te di. Men li te ka toujou rete ke Gonayiv pa Matisan. Moun ka toujou di ke Gonayiv pa Pòtoprens. Moun ka toujou rete, toujou di, selon kontèks la. Selon kontèks la. Nan kontèks nou ye la jounen jodi a la, èske Gonayiv se Matisan? Wi, se klè. Èske se menm sitiyasyon Kwadèboukè a Matisan? Matisan, sitiyasyon Matisan, se sitiyasyon Matisan. Sitiyasyon Kwadèboukè, se Kwadèboukè. Donk sa se de sitiyasyon diferan. Donk si yon moun ta pran sa pou kritike, m panse ke kritik la p ap gen okenn sans. Ou konprann poukisa m di w la? Paske jodi a la, sa k ap pase Matisan, a nenpòt kèl moman de la dire, ou ka pase Matisan, pa gen anyen. Men konsa ou gen dwa ap pase tou, yo vide bal sou ou, tout moun pran bal. Kwadèboukè, lè yo pase, yo kidnape moun. Matisan, yo kidnape moun. Yo touye moun. Yo fè lòbèy. Yo kraze komisarya. Men Kwadèboukè se diferan. 400 mawozo kidnape moun. Nan Gonayiv, gen pwoblèm. Men se pa menm kalite pwoblèm yo. Donk si yon moun pran l konsa, fòk ou evite, e fòk ou evite gade peyi la pou wè, Louko, Louko. E, ou konprann? Donk sa vle di fòk ou gade egzakteman e sa k ap pase a. Sa k ap pase a. Sa vle di ke lò avan ou fè yon kritik, fòk ou sitiye. Fòk ou sitiye kontèks yo. Le contexte qu'il y a à Martissant, se pa menm kontèks la ki genyen Gonayiv, ki genyen Kwadèboukè. Ok? Donk sa vle di ke fè konprann ke direktè jeneral ta montre ke Gonayiv pa Matisan e ke gon ansanm de moun, nèg politik yo menm, pran l pou k ap fè lòbèy, sou baz pou k ap kanpe Ariel Henry. Ariel Henry pral tèt dwat. Sa yon nèg pa konprann. Doktè Ariel Henry, yon nèg wè li pa konnen l. Misye pral Gonayiv wi. Ah! Ah, tande. Tèt dwat Gonayiv. Ah, Louko Dezi. Jan l pase pase. Ah, Louko Dezi. Chèf pa pran defi nan men moun. Chèf pa pran defi nan men moun. Doktè Ariel Henry pral Gonayiv. Wè pa wè. E pa n poze kesyon maten an. Li detèmine tèt dwat Gonayiv. Tout dispozisyon gentan pran nan nivo primati. E mwen k ap di w sa. M gen tout, mwen menm m gen tout done yo. Tout dispozisyon, tout ajan, tout lapolis, tout moun la detèmine, bay Doktè Ariel Henry, Gonayiv. Tèt dwat. Bon, antouka, on va voir. E kòman di n, donk se gade n pa gade, donk sa k pral pase Gonayiv le premye janvye, donk 2022. Ok, kòman Gonayiv la pral pase? Èske doktè Ariel Henry pral kapab rive kanmenm Gonayiv? Paske gen mesye Senmak yo, nèg Senmak yo klè sou kesyon an, yo pral bloke Senmak depi le 31, ok, jiska 2. M pa gen pwoblèm non. Ok. M pa gen pwoblèm non Louko Désir. Men fòk nou gen yon lòt dimansyon tou wi. Trè byen, trè byen. Paske chak vire tounen, Trè byen. Nou bloke 200 zan an, chak vire tounen, premye janvye sa, se wi wo. Kon chak vire tounen pou politisyen ap fon lòbèy sou baz retire pye w ban m met pye m, mwen m pap ba w sou Louko Désir, m pa ladan l. Ou wè m nan sa? Ou gen moun ki pral di, oh Esaïe e pou premye minis la. Tout moun konn pozisyon m fas ak doktè Ariel Henry. Ke m te mande pou ke doktè Ariel Henry degaje l al reponn kesyon lajistis sou dosye Jovenel Moïse. Donk sa di ke ma pozisyon, m pa gen pwoblèm aske Doktè Ariel Henry kòm chèf de gouvèneman ale Gonayiv. On nèg politik ou gen dwa gen pwoblèm avèk misye, men mwen menm sou dat premye janvye a, fò bagay sa fini. Dat 18 novanm, dat 18 me, dat memorab sa yo, fòk nou respekte yo. Li lè li tan pou nou respekte dat sa yo, Pè Maten. Sa k gen la a? Vire tounen, nou kraze brize, sa l itil nou? Poukisa, ok, poukisa yon nèg pa chwazi fè kraze brize a yon lòt dat? Poukisa premye janvye a menm nou vle kraze? M pa ladann mwen menm. Pye maten m pa ladann. Anpil nèg vin ki te nan 2004 bay kraze bay 2004. M pa ladann. Se aprè sa ou vin wè. M pa nan kraze a mwen menm. M pa nan kraze brize a. Ou konnen e kesyon 2004 prezidan Aristide la. Sa te itil peyi a? Eben, yon pakèt nèg ki nan, ki te nan bare prezidan Aristide nan bay sa monchè. Se aprè sa, e se aprè sa nèg la vin wè, mesye. Evans Paul mande padon. Evans Paul, Kaplim, mande padon. Mwen menm pèsonèlman ki te konn ap kouvri les événements de 2004, m mande padon a la nation. Jamè pli jamè, m pap janm apiye yon nèg nan radòt sa yo Louko Dezi. M pap apiye okenn nèg nan radòt sa yo. Paske li pa posib. Chak dat memorab sa yo, zansèt nou yo pat goumen pou sa Louko Dezi. Fòk nou goumen pou n soti ladan l Eta César. E sa yo konviksyon pou chanjman, fòk pa lage l, nou pap lage l. Gwo batay madanm mesye. Gwo batay. Alò nou wè ke sa polis la pe pote pou peyi a. Lòbèy. Lòbèy. Politik la deranje peyi a. Oh oh. Li deranje, politik la deranje peyi a nèt totalman. Paske yon lidè politik te pran tèl pozisyon sou tèl dat oubyen nan tèl sikonstans nan peyi a, epi sa antre otomatikman donk nan tradisyon nou, nan ajanda nou, peyi a. Ki radòt sa a? Se kwa sa cette histoire? Sa bagay sa ye nan peyi a? Bagay sa fò fini nan peyi a. Là je ne parle pas de Gonaïves Ariel Henry gen pou l ale oubyen li pa gen dwa ale. Se pa de sa m ap pale. Men il est le chef du gouvernement. Fò nou pran yon desizyon une fwa pou tout. Ok, dat ki se fèt patwonal, fèt nasyonal peyi a, ke nou respekte yo. Fini. Kòman ou ka fè konprann ke premye janvye? Oh oh. Dat sa yo se de dat enpòtan ke nou respekte yo, nan istwa peyi. Ke nou respekte yo. Ki pèmèt ou nèg ka pèmèt. Li pa nòmal monchè. 4 jiyè pou ou di w ap fè mouvman leve kanpe Etazini Damerik. Li pa nòmal. Ki pèmèt ou nèg ka pèmèt 28 fevriye pou al fè lòbèy Sendomeng. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Ebyen maten. Li pa nòmal. Non, men koute, se bagay sa se vagabondaj yo ye. Oh oh. Li pa nòmal. Donk se goumen pou n goumen. Mwen mwen menm, yon nèg mèt tonbe pale tenten kon w vle. M gen pozisyon m avèk Ariel Henry. M gen pozisyon m avèk Doktè Ariel Henry. Ok? Men sepandan, Louko Dezi, yon nèg al òganize w la, de nèg kòmsi ki te nan leta, ki jounen jodi a pa gen pòs, bagay sa yo, ap òganize, ap bay lajan pasi pala pou al kraze brize. Tonnè boule m Ariel Henry! Arete tout! Arete tout nèt! Depi w vagabon ap fè lòbèy, arete l! Sa w gen Ezayi? Tonnè boule m Louko Dezi! Ezayi se sa! Pa tenten sa yo Louko! Kòman sa Ezayi? Arete vagabon! Sa pase w la maten la? Non non Louko! Non non Louko! Kòman sa? Pa dakò! Sa w mande? Bay, arete tout vagabon k ap al kraze brize, k ap kanpe, bay lòbèy, ni men dat memorab sa yo. Li lè li tan. M pa gen pwoblèm ou nèg kapab fè òganize yon lòt aktivite ou bagay sa yo. Men dat yo fò respekte yo. Premye janvye, se yon jounen de refleksyon. Pa posib pou vagabon kòman nou w ap fè lòbèy sou baz paske w gen pwoblèm avèk Ariel Henry. M pa ladan l! Mwen m gen pwoblèm pa m avèk Ariel Henry. Nan yon nivo, fò l al reponn kesyon devan lajistis. Men m pa dakò radòt, vire tounen, kraze brize, bay lòbèy, bay la, m pa ladan l! Louko. Ezayi se sa w kraze peyi a la wi. Non m nève. Kisa w nève a? Mwen lè kraze m nève Louko. Kòman sa? M move! O 30 desanm li ou te ou nève, nève, nève kisa? M oblije nève Louko. Kòman sa? Kòman pou w nève a yo chak vire tounen? Kòman nou la? O wi kanpe! Premye janvye, 18 novanm, n ap bare, n ap kanpe, n ap boule, n ap brize. Non, m pa ladan l. Journée de réflexion. Il faut réfléchir sur ces dates mémorables. Kilè, kilè mezanmi n ap, n ap kapab gon bèl fèt endepandans? Mezanmi. Sur toute l'étendue du territoire national, kilè? Men jodi a, l'UNESCO rekonèt soup la kòm yon patrimwàn kiltirèl mondyal. Pè Maten, menm selebre ou pa ka selebre sa non. Mezanmi. Se ta okazyon ane sa a, premye janvye 2022, apati de konsekrasyon sa a, ok, de joumou an, ki antre kòm patrimwàn kiltirèl mondyal. Patrimwàn mondyal. Se te okazyon pou nou ta selebre sa, madam, mesye, donk, sèt ane, wi, premye janvye 2022. Tout politisyen ta sipoze anbwate le pa, ale, èske w konprann la, ale bwè soup, fè òganize de bèl bagay nan Gonayiv, epi kounye a la, Epi aprè sa, w al goumen avèk Ariel. Ah wi, se klè. W al goumen avèk Ariel. Se klè, se klè. Al goumen avèk Ariel. Men, dat sa, nou fè yon bagay senbolik. Trè byen. Lè sa, lemond ap respekte nou, Louko. Trè byen, trè byen. Ok, n ap pran poz. Gen lòt pati inite a ki la, mesye inite yo. Inite, wi. E, ou konnen senatè Sorel. Inite nan batay? Kijan? Inite? E, senatè Sorel Jacinthe te di ke pa gen pwoblèm, tout bagay klè, san pwoblèm. Bon, kounye a nèg yo pi move. Ah, senatè a bwòdè swa. Tande mon frè. Nèg yo, kounye a nèg yo pi move pase la tout yo anba la, yo pral pale toutalè nan emisyon Maten Deba. Kijan? Kwaze misye k ap danse. Lè w gen kòb se konsa yo papa. Louko Dezi. Gade misye. Senatè Sorel Jacinthe. Gade mon frè. Ap mete pa atè. Depi a fò, depi a fò ap mache. Bon, la jenèt monchè. Oh. Jèn Janèt. Oh. Ok mon frè. Senatè Joseph, oh, senatè Sorel. Bon. Kwaze senatè Sorel. Antouka. K ap taye banda monchè. Ann ale. N ap salye, n ap salye Bwa Kajou. Bwa Kajou. Nèg lakay ou wi. Se rantre la tout. Bwa Kajou. Nèg Pòdepè. Nèg Pòdepè. Bwa Kajou, Bwa Kajou. E tout ekip la Bwa Kajou, donk ki branche la, donk emisyon Maten Deba. Anfòm Bwa, kenbe la, rèd. Ok. M gen meri Petyonvil la tou sou nou ki la. Ok. Nou pral kesyone yo sou bay fatra. Nou pral fon pa, ayayay, bay sa. Ki dènye bagay yo gen? Oh la la. Ki dènye bagay yo gen pou Petyonvil? Oh la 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 la. N ap mande Lazarre, responsab sendika Synapoha a, e n ap rele w talè. E n ap rele w talè. N ap tou pran Synapoha a. Eben, ann pran poz la, apre poz la. N ap pran poz la.